Hey guys, mwen kontan avèk nou pou yon nouvèl videyo sou chanèl Rovenson 509 la. Videyo mwen pote pou ou a se kòman pou kapab pirate yon WhatsApp sou telefòn ou. Kenenpòt WhatsApp li ye a, mwen pral moutre ou kòman pou kapab pirate l, li kapab WhatsApp mennaj ou, oubyen WhatsApp kenenpòt lòt moun. Sa ke wap bezwen, wap bezwen telefòn pa w la epi wap bezwen telefòn mennaj ou a. Men mwen kòm ke mwen pa gon dezyèm telefòn ansanm avè m, se yon laptop mwen genyen, se menm bagay la lap toujou ye. Mwen pral moutre nou fè sa byen rapid. Pou nou kapab fè sa, nou prale sou WhatsApp wap sèvi avè a. Mwen ap sèvi avèk WhatsApp Business, nou prale sou WhatsApp Business lan, epi lè fini nou prale sou 3 ti pwen sa yo. Lè nou rive, n ap prale kote ki make aparèy konekte. Epi lè fini, n ap prale kote ki make connecter un appareil, n ap klike sou li. Epi n ap fè utiliser les données mobiles, n ap klike sou li. Ok, n ap kite sa la jan w wè li ye la. Kounye a la nou prale sou laptop la kounye a. Kòm se lòt telefòn ou, telefòn pa w la ou pral fè sa kounye a. Lòt sa w sot fè a, se sou telefòn mennaj ou a ou sot fè l. Ok, kounye a la nou prale sou Google. Lè nou rive sou Google, n ap tape WhatsApp. Wè. WhatsApp. WhatsApp web. Ok. N ap klike sou li la. Se kòm si se sou telefòn nou ap fè l epi w ap klike la ankò. Kote ki make WhatsApp web la. Ok. Pran ti pasyans li pral moute sou li. Ok. La, tout sa w wè k ap fèt la, l ap moute sou telefòn pa w la. Men fò ke telefòn mennaj ou a nan men w. Ok, la. W ap sèlman mete l la pou l kapab skane l. W ap kite l la, l ap skane l. L ap skane kòd la. Ok. Li gentan ap skane WhatsApp la. Men ni, si n ap byen gade, l ap skane l la. Men ni. Ok. La l gentan fin skane l. La sou WhatsApp mennaj ou a, l ap mande pou ba l yon non. Nou kapab rele l G pa egzanp. Epi lè nou fè, epi nou fè anrejistre. Ok. Ou wè la si w ap gade meni WhatsApp mwen an, mwen pral montre w e kote mwen pirate l la kounye a la. Pa egzanp, mwen prale nan kamera pou m al fè videyo. Videyo laptop la, m kapab montre w sa. Ok. Si w ap gade la byen, men kote mwen pirate WhatsApp la. Wè la, tout mesaj ke mwen t ap resevwa, mennaj mwen t ap resevwa sou telefòn li an, mwen pral resevwa tout sou telefòn pa m nan oubyen sou laptop sa. Mèsi paske ou te gade tout videyo a, pa bliye abòne pou pa pèdi pyès nan videyo n ap lage sou chanèl Rovenson 509 la. Aktive ti klòch notifikasyon pou chak lè nou lage yon videyo pou ka se yonn nan moun ki jwenn notifikasyon an premye. Gang gang.